Medam, mesye, bonjou, bonswa e byenvni sou platfòm sa a, e kote ke nou vin e prezante nou e yon ti jaden, yon ti jaden ki twouve l nan yon lakou e ki ka itil. Tankou e la n ap gade, nou wè se lyann panye. Sa se yon ti lyann panye nou konnen ki enpòtan anpil pou lasante. Donk, ou oblije gen yon ti pye konsa nan lakou w. Donk, ou menm ki gen yon ti espas lakay ou, li toujou enpòtan pou w kapab mete yon ti lyann panye. Tankou sa n ap gade ankò tou, li gen lyann panye, li gen, kòman lòt fèy sa rele ankò menm? Waw, m pa sonje non l non. E se yon lòt fèy legim ankò li ye wi, ki bon anpil, anpil, anpil pou san. La nou kapab gade se yon ti pepinyè piman ki te fèt la. Donk sa a deja fin rekòlte. E donk se kèk grenn pye ki rete sou li. N ap avanse. La byen avan nou te gen yon pepinyè papay. Ebyen vin fè nou wè papay la toujou rete la. Byen ke papay la te deja fin prepare avan. E nou te fè piman an. La si n ap gade la nou wè se yon lòt ti pepinyè piman. Nou ka gade l, nou wè l nan yon kivèt. A, nou pral sezi. Ebyen nou wè i gen anpil bagay ke n ka fè lakay nou. San n pa bezwen gran espas pou n fè yo. Il suffit que nou deside, nou chèche yon ti, yon po, nou met tè ki prepare, ebyen depi tan nou kapab fè anpil bagay. Ok, nou pral avanse, nou pral avanse. La si n ap gade, nou wè, ok, se yon pye papay ki te gentan gwo. Tout la yo se pepinyè piman ki te fini. Ok, donk la nou pral montre nou yon ti pepinyè ki tou nèf la, k ap monte. La nou prezante nou yon lòt ang lan, donk pou n prezante nou lòt ti pepinyè piman an. Ok, sa pepinyè sa pa gen lontan ke li fèt. Tankou nou wè l, e maten an la li awoze. Donk nou wè ti piman yo ki ap leve trè bèl, medam, mesye, trè bèl, an. E nou wè gen vi nan yo, gen vi, medam, mesye. Donk, sa se yon ti pye papay ki leve nan mitan yo. Donk, sa vle di ke lè w fè sa lakay ou, ebyen, ou bay lanati yon chans an plis pou l kapab fleri, pou l kapab souri ba ou tou, paske w ap travay pou w kapab anbelir e nourrir lanati. E lè sa a, lanati ap gen pou souri ba ou tou. Donk, se sa. Ann gade byen. Ann gade byen, ann gade byen. Ann gade byen. Nou wè sa a, se te yon pye kalalou. Yon pye kalalou. Sa a te ye. Ok? Donk, se jis pou m montre nou, avèk peu d'espace ke nou gen lakay nou, nou kapab fè anpil bèl bagay. La nou prezante nou yon lòt ang lan, donk pou n prezante nou lòt ti pepinyè piman an. Ok, sa pepinyè sa pa gen lontan ke li fèt. Tankou nou wè l, e maten an la li awoze. Donk nou wè ti piman yo ki ap leve trè bèl, medam, mesye, trè bèl, an. E nou wè gen vi nan yo, gen vi, medam, mesye. Donk, sa se yon ti pye papay ki leve nan mitan yo. Donk, sa vle di ke lè w fè sa lakay ou, ebyen, ou bay lanati yon chans an plis pou l kapab fleri, pou l kapab souri ba ou tou, paske w ap travay pou w kapab anbelir e nourrir lanati. E lè sa a, lanati ap gen pou souri ba ou tou. Donk, se sa. Ann gade byen. Ann gade byen, ann gade byen. Ann gade byen. Nou wè sa a, se te yon pye kalalou. Yon pye kalalou. Sa a te ye. Ok? Donk, se jis pou m montre nou, avèk peu d'espace ke nou gen lakay nou, nou kapab fè anpil bèl bagay. Ok? Nou kapab wè. Donk, avèk peu d'espace ke nou gen lakay nou, nou kapab fè anpil bagay, anpil bagay, anpil bagay. Medam, mesye, bagay ke ou pa ta va menm imajine, anpil moun pa ta va imajine. Imajine w, ou rache piman sa yo, ou pral plante l nan yon pòsyon de tè, epi lè w gade moun nan parèt ki pa t konnen di, wouch, gad piman, e pa de piman, de pye piman moun sa pa plante. Kòman l fè pou l te plante tout pye piman sa yo? Kòman l fè pou l te jwenn tout pye piman sa yo? Ebyen la a, se sa yo pa t konnen an, ebyen se sa ki rele pepinyè a. Nou wè kòman yo kole? Ann gade byen, nou wè kòman yo kole? Enben, e pa konsa yo pral kole non. Donk sa se lè w te fin sème e seme li sou konpòs ke w te fè a, enben y a pral leve konsa. Donk, kon yo fin prepare, donk yo prèske pare la. yo pa rete yo anpil tan pou pare la. Yo prèske pare pou ta va al plante yo. Donk, yon fwa yo fin pare nèt pou plante, enben, yo pral rache yo aske yo kapab al prepare sòl kote ke yo pral mete yo a. Donk, enben, se la, enben, nan pe de tan, y a pral ba w sa k rele piman an. Nou konnen piman se yon bagay ki vann nan moman n ap pale la a anpil nan mache yo. Donk, sa vle di yon moun ki gen yon ti pepinyè konsa lakay ou, donk, ou gentan gen yon ti kòb pou met nan pòch ou. Ou gentan gen piman tou wi, pou prepare repa lakay ou san grate tèt.